Gundogan menm, Gundogan, sa k pase la? Kisa k fè ke Gundogan pa vle rete nan Barcelone ankò? Paske Gundogan se youn nan pi gwo salè Barcelone. Gundogan se youn nan jwè k ap touche pi byen nan Barcelone. Mentnan kisa k pase la ki fè ke Gundogan, Gundogan jis vin nan ekip moun yo epi li pa vle ret ankò? Li pa vle ret ankò e nou konnen laprès pa pale, yo kòmanse anonse gen klèb turk, gen klèb saoudyen, gen klèb katari, e byen si ekip Manchester City yo, yo tout ta renmen pran Gundogan. Donk se nou m ap mande, se nou m ap mande kisa Gundogan te panse la? Kisa Gundogan te vin chèche nan ekip la ki fè ke l gentan pa vle ret ankò? Paske a 33 zan, Gundogan aura tout remporté. Ok, avèk City, ki enterè l gen pou l retounen an Angletè? E sa ki etonan, se ke City pa fèmen pòt non. City pa pral fè forcing pou al chèche l, men City pa fèmen pòt. Sa vle di ke si Barça rive nan yon stad de likidasyon, ok, y ap prete l pou yon ti kòb, oubyen y ap likide l tou, City ap pran afè l back. Mentnan se nou m ap mande paske m resi pa gen repons la. Ok? Èske l te panse ke Barcelone pral fè l pran Lig dè Chanpyon? Èske l te panse ke l ta pral fè back to back to back to back, ok, pou yon 4 lig avèk Barça, avèk Xavi sa, avèk Barça sa ki gon pakèt timoun nan La Masia k ap pran tan, yon pakèt wòwòt. M pa di yo pa gen talan non, yon pakèt wòwòt. Yo poko mi.